Sa ka leve klou a nou anpil, man. Yo, m gade se kòmsi ou mare sou chen, ou pa bay chen, non? Non, monchè, e pa sa k ban m pwoblèm nan. Oh! Kòmsi, ok, si se pa chen ou mare sou li ou pa bay. Si w al koupe fanm ki gwòs e pa pou pit la ye, m ka ba w klou tou, wi. Non, m pa fè sa, monchè. M pa fè sa. Yo, ok, ann kite sa, frè m. M tèlman kontan la, piti. Ban m di w. Mwen menm ti Agres. Ou pa janm ban m respè m. Pa vre? M pa kwè. Ah? Yo! Sa m te di w? Ou menm toujou menm, sa m te di w? Non, enben, pale avè m, ban m yon story. Ah, w ban m respè, monchè. Ah, w ban m respè, monchè. M pa di w m ta frape ni manman ni pitit. Ah, manti. Ah? Hein? Ah, monchè, w ban m respè, monchè. W ban m respè m, frè. Jan ti piti a zuzu menm, tou ap pran pòz, li sesi, li sela, ou kraze tout. Frè m, pap. Pap! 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 Yo! Yo, m tèlman bezwen plimen ti piti a, papa. Frè m, ban m di w. Manzè vin kote m, vin pase yon plan avè m. M tèlman sezi, m konnen li pa t janm zanmi m. Men, li di m konsa, li konnen se mwen k ap plimen manman l. Men li pa janm di manman l sa e li pa janm montre ke l konnen m ap plimen manman l. Sa w konn manzè vin di m? Oh, bèl bou. Oh, madanm, kòman w ye la, cheri? M pa pi mal, non. Lontan nou pa wè, wi. Mwen la. Pitit, avan yè m wè manman w, m te byen bezwen w, wi. Avan yè m wè manman w vin lakay la, jan m wè l la, l ap kriye, bagay m tout sa m fè l mande l sa l genyen, li pa vle di m. Li vire l ale, men m te di m ap chèche jwenn avèk ou, ou kapab di m kisa ou gen ak manman w sèl pitit fi a. De ki manman w ap pale la? Manman w cheri, ou gon lòt manman bebe? Wè, fi sa, m retire l nan istwa m. M kwè moun sa, m pa konnen l, m pa konn si l egziste. Wè, moun sa, m pa konnen l. Jounen jodi a, si m ka nan yon sikonstans konsa, e li menm ki koz. Wè, depi yon moun ou bezwen pale avè w, pa pale m de fi sa. Granmoun sitirèz sa, granmoun devègonde sa, m pa bezwen konn anyen de li, m pa bezwen pran nouvèl li. Mwen menm, m pa konnen l kòm manman. La manman, m pa konnen l. Non cheri, menm ke manman w ta fè w kèlkanswa sa l te fè w la, manman w li ye. Li pote w 9 mwa, li ba w 18 mwa tete. Dakò cheri, menm ke l te fè w kèlkanswa sa l te fè w, ou oblije w fèmen zye w sou sa. Dakò bebe? Non, m pa bezwen w kòm manman. M pa bezwen w kòm manman. Wè m prese la, m p ap ka ret pale avè w non, m ale, ou gen poze a kesyon. Oh, Ti Agris, m konn se ou k ap plimen manman m. Men ou konnen, m gen mennaj manman m anpeche m plimen. Men kote jodi a la, m fè yon plan avè w. Lè m mande l ki plan, li di, pandansetan w al plimen manman m, epi w ap kite pòt la ouvri, m ap pran pòz kòmsi m al nan makèt. Epi pandansetan w ap plimen manman m nan, l ap parèt sou mwen. Ok? Kòmsi plan an byen moute. Men m te tèlman bezwen frape manzè tou. Ou konn tout derespektan, tout stil manzè konn ap fè sou mwen, imilye m. M konnen monchè. Ah frè m, ou konnen devan ou konn wè tout imilyasyon m ap pran. Zanmi, pandan manzè antre anndan, manzè ap plimen manman l, baz. M di manzè, jodi a m ap plimen ni manman ni manman l. Li di kòman? Kòman w plimen ni manman m ni mwen menm an? M di wi. M di, mwen m konn pale a papa w sou telefòn, bagay sa yo, tout lè frikat. M di gade de w fè bri sèlman m di papa w sa. Li kraze m. Yo, ban m poze w kesyon. Oh! Mesye kounya se konsa pou moun fè pitit, pou pitit la di w pa pale l de manman l, e manman an nan yon sitiyasyon ke ki vrèman grav. Nan lavi moun pa bezwen fè pitit non. Ou pa bezwen fè pitit men madanm sa gen move vant li gen pou l fè pitit. Pral chèche jwenn ak manman moun pa pale. E antre manman a ti piti a sak pi dous? Monchè, tou de dous wi, m sezi m. Kraze m. Kraze m, fò m plimen tou de. Ah, monchè. Wè, m pa ba w manti, sitou pou ti piti a. Ti piti a anfòm. Non, manzè anfòm, manzè anfòm. Bon, m pa ba w manti baz. Depi l yon fwa, depi l bon. M pa ka yon fwa. Kòmsi, bagay la bon, m pa ka goute yon sèl fwa. Fòk m al pran toujou. Yo, kilè w ap mennen m? Vin non fè yon krèy menn. Tann, non, oh, krèy. Aprè de twa plimen, wi. Paske m pran pitit la, paske m poko satisfè. Paske konnen, li te fè l, se yon bagay anba goumen. Djòb pa l. Men, yon bon lè m ap rete konsa, m debake sou li, m di, yo, m vin plimen w. Lè sa m pa kwè ap gen bagay fòse. Aprè twa plimen, kat plimen, m te gen mennaj, sesi, sela, sa bagay ki gade l. Aprè sa, m ap fè pas, oke, patnè m. Enben, pa gen pwoblèm, pase. Ban mwen spèm, ban mwen spèm, ban mwen spèm. E gade ban m di w, mwen se ti piti a. M p ap ba w manti. M ap plimen manman an tou, men m ap plimen ti piti a plis. Yo, pa prete zanmi m. Enben, oke. Yo, bon bagay wi. Yo, m kontan wè w. Yo, e, m ap rele w. Enben, oke, pa gen pwoblèm. Bon bagay frè m. San pwoblèm. Mesye, gad misye plimen tou de fanm yo. A, mwen, m p ap ba w manti, m ap plimen tou de tou. Sitou pou ti piti a. M ap savonnen l. M ap savonnen l. Se M ta pral sòti la. M ta pral kay zanmi m nan tou. Men, m santi solèy la twò cho, m pap ka ale. M ap tann solèy la frèt pou m ka ale. Avanyè m kontre avèk Bèlou. Pou m jwenn pou m ap pale l de manman l, pou jan m wè manman l, pou l di m pou m pa pale l de fi sa a. Se jan m konnen manman pase mizè avèk pitit, pou jounen jodi a pou se sa pitit la kanpe prezans mwen, e m s on manman tou, pou l jwenn pou l di. A, bagay sa a dwòl wi. Se sa k fè nan lavi yon moun, ou pa ta janm jwenn mwayen pou jwenn pou w ap pase mizè avèk pitit. Men kòm se Bondye ki bay, ou oblije asèpte. M pa ka kenbe bagay sa a pou kont mwen non. Cheri! Wi? Vin pale w bebe. Mesye ooh humm gen de bagay ki rive w nan lavi w li tounen sikatris ki pap janm efase li rete yon pwoblèm segondè nan ou pou jan yo te konn pale m pou ti Agris men pou jan m te konn wè ti Agris m pat janm panse l te vagabon konsa. Sa k rive jounen jodi an la se mwen ki antò. Si w te pran konsèy la w ap pran. Mwen si m te ou menm, nèg sa w gen m t ap ba l vag. Kiyès nèg sa? Se Agris. E vre? Wi. Kòman sa? Ah nèg sa, jan m tande pale de li, nèg sa yon vakabon li ye paske m byen avè w lontan wi sa k fè m vin di w sa. E vre? Wi. Lè fini ankò wè nèg la, yon sèl bagay m ap di w piga w mennen l lakay ou. Poukisa? Ah pa mennen l lakay ou ki gwo demwazèl sa poukisa wap mennen l lakay ou. Wi kay la m genyen kote m al mennen l. Non wap fè nèg la pran otèl li menm tout bagay. Mari m pa isi m pa gen nèg la peye otèl la m al jwenn li m sèvi. Evre cheri pa janm fè erè sa. Ou gen gwo demwazèl sa lè fini toujou mari w peye kay mete w moun nan ap bezwen l pral nan otèl ansanm avè w. Ou pa janm kite nèg la vin lakay ou ankò. Evre? Wi. Si w vle pran konsèy la pran l paske m byen avè w wi sak fè m di sa. Si w vle pran l pran l si w pa vle pran l. Lè w pa reflechi, lè w kòmanse antre nan yon laj, gen moun pou pa fè fas kare avè l. Men a sa k rive la pa t ap janm rive. O Bondye, gad sa ti Agris fè m. Pou jan m te renmen ti Agris, pou jan m apresye l, m ba l tout tan m. Mari m fè pil tan sa yo lòt bò e li k ap vigoure m. Jounen jodi a e sa l rive fè m pou l kouche m, pou l kouche pitit mwen anfas mwen ankò. M pa ka di anyen paske e mwen ki koz, se mwen ki antò. Kounye a, ki repitasyon pitit mwen ap gen nan sosyete a? Ou wè lè w granmoun ou pa fè respè w? Lè w ap pran pa a ti bredjenn, a timoun ou gen laj anplis li. Si e pa t sa, sa pa t ap janm rive la. Antoulèka, m pral chache jwenn a mennaj Bèlou a. Wi cheri, jan w wè m di w la, menm ke w wè manmi w ap bay pwoblèm, men pa panse ke m ap janm kite w, paske m renmen w anpil. Wi, se ou k fè lavi m gen sans. Wi, menm ke lè m avè w ou pa vle rete fè anpil tan, men ti tan w ban mwen an, sa fè m santi m ap viv. Ou pa bezwen pè cheri. Sa e pa sanzave k rele Chilochi a, e ou menm vagabon sal, m te bezwen w wi. Atè sa w ap pale nan telefòn sa la. Apa w kraze telefòn nan? Ban m gade si e pa, e pa, e pa, e pa, oh. Kòman w fè nimewo sa fè nan men w toujou? Bon manmi sa m gen avè w? Kounya ou menm, yon chèk fò kochon ba w tete? Kounya ou menm, kòman w fè sanwont konsa? Poukisa m sanwont? Gade yon jan yon jenn gason san santiman mesye, gade l, men sa k bezwen antre nan salon kay mwen. Bèlou, ou konn konbyen lekòl li peye? M ap peye fakilte pou li kounya la. Atò pou pa Bèlou ap redi di Ozetazini, kounya gade, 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 gade sa k bezwen vin antre lakay mwen. Kòman w fè sanwont konsa ou menm jenn gason? Oh! Mesye! Men sa pa ou manman k te fè w? Ou sanzave m pa menm konn pa devan pòt moun w ap dòmi, ou pa lekòl. E nan bouda pitit mwen an kole. Gade menm je l plen kaka. Jidochi pou jan m te konn ap minimize ti nèg sa, te konn ap maltrete l. Pitit moun yo m pran l pou sa l pa ye. Kounya nan granmoun bouzen m gad sa k rive m. Fò m al chache jwenn a Chidochi jodi a kanmenm. Pou m livre l kay la, pou m livre l avèk Bèlou. Kòm bagay la ap mache, m pa konnen, p ap pa konnen. Lè l vin konnen ki reyaksyon l. Men malgre m konnen, li pral konnen se sou kou m ye avè l wi. Pou jan m te konn ap manipile l. Men m pral chache jwenn a Chidochi. Mwen ki koz. Sa la m esplike w. Sa k pase? Avanyè, ou konnen zanmi m nan, Nato. Ok. Li vin la, li vin kote m la, nou vin la, n ap pale. Epi l mande m yon ti dlo. M leve, m al pran dlo a ba li. Lè m vini, m jwenn zanmi m nan tèlman distrè. Epi l ap kriye. Lè gen pwoblèm, li pa vle di w. M mande l sa l genyen, li tèlman ap kriye, li pa ka esplike m. Li leve l ale. Men w konnen. Depi lè sa w pa janm wè l ankò? M pa janm wè l. Men w konnen, m konnen se yon sèl pitit la l genyen. Ok. M leve, pandan m t ap sòti. M t ap sot lakay la, m t ap al achte yon bagay. Epi m rankontre Bèlou. Ok. M mande Bèlou, sa k genyen, sa k pase li menm ak manman l, ou janm wè manman l? Ou konnen Bèlou di m konsa, piga m pale l de fi sa. Oh! Apa w sezi? Non, gon bagay atè a. Gen yon bagay atè a, pa gen moun ki konnen l. Si w wè Bèlou ka repete gwòsè bagay sa, bagay la pa piti. Monchè, sa tèlman fè m mal. Mwen, m pa fin renmen l. W ap ou mande Bèlou pou manman l, li di w pa pale l de moun sa. Sa vle di èske w wè pa ti bagay piti gen la? Paske l esplike m, li di m sa k rive l la, se manman l ki koz li rive l. Oh sa pa zanmi Natou a? Wi, men kòman w fè konnen? Oh paske l pale m de li menm, de ou menm. Manti, Natou wi. Oh wi. Tèt chaje, li pa di m ke l gen zanmi non. De w ap ba l bon sèvis papa. Kòmsi li di w tout pawòl sa yo? Oh wi. Ah, e pa vre, m pa nan anyen avè l. Oh oh, bon m konn tout bagay. M pa nan anyen avè l. Epi w ap sere m pou kisa? M pa sere w, bon. Si m te nan bagay avè l, m t ap di m nan bagay avè l. Paske m konn ou nan bagay ansanm avè l. Non, li ka ap teste w tou kòm zanmi, men m pa konn nan bagay avè l. Non, li pa teste m, verite. Se vre? Wi, li moutre m foto tout bagay. Wi! Bon, m pa konnen. Petèt li ka di w sa, epi l ap teste w pou l wè si w se yon bon zanmi, men m pa nan anyen avè l. Se vre? M pa nan anyen avè l. Enben, l ap ban m manti. Petèt li ka ban m manti, men mwen menm, m konnen m pa nan anyen avè l. Se vre? Oh, m pral di oh. Bon Natou ap fè djòlè konsa, epi m wè nèg la m ap pale avè l, li di m li pa nan anyen ansanm avè w. M pa nan anyen avè l. Se yon moun ke m apresye, bagay sa yo, bon. Li te ka manman m, li te ka gran sè m, m pa nan anyen avè l. Enben Natou ap fè manti sou tèt li. Bon, petèt. Antoulèka, m byen kontan rekonèt ou. Enben ok, dakò. Enben ok. E m ap di Natou sa tou, m ap di Natou. Pa ka gen bèl zanmi sa, epi li pa janm di m sa, epi se nan wout. Epi yon zanmi rele m, mande m èske se pa zanmi Natou sa. Enben ok. Antoulèka, m byen kontan. Dakò. N a wè alò? Enben ok. Dakò. Mesye wo! Humm. Ah, e avè l Natou ye a epi l ap pale konsa, l ap plimen ni pitit li a ni li menm. Tèt chaje epi mesye a ap di m konsa l pa konn anyen. Gade mesye a, hehe, humm, m pral kot Natou. M pral ba Natou tout sa. Rive l. Manman ki koz. Wè, gen gwo bagay. Gen gwo bagay atè a. Fò w chèche konnen. Fò w chèche konnen. M pa konnen, m ta pral lòt bò a la, men m wè solèy la twò cho. M rete pou pita. Men, m ap chèche wè manman an. M ap eseye pale avè l pou m sansibilize li, pou m ka konnen sa k genyen an. M dakò avè w. Nenpòt lè ou pral nan bagay e ou wè manman an, kote fò w ta akonpanye m. Men jodi a la, menm lè w ta prale m pa t ap gen tan non, w ap ranvwaye l pou pou yon lòt lè. Eskize m, w ap ranvwaye l pou yon lòt lè, paske m pa t ap gen tan, ou konnen m pral travay, m p ap gen tan akonpanye w. Men, nenpòt lè w prale, fè m konnen, pou m ka akonpanye w, paske bagay la fò m konnen l. Ok, jan w di m Belou, e kòmsi Belou te anvi voye w anlè tou wi. Bon, depi w ap pale l de manman l, kòmsi l te anvi voye w anlè. E pa ti jwèt bagay genyen. Genlè bagay la anpil. Fò w chèche konprann. Men pa bliye, fòk m la tou, fò m konn bagay la. Ok, ou konnen m pral travay. M pa ka ret anpil. Ok? Pa gen pwoblèm, m ap soufri, m ap chèche. Wi, n ap gentan antann nou pou n planifye ki jou n prale, tande? Enben ok. Dakò cheri, m ap vini. Dakò. N ap pale. N ap pale. Enben ok. Se fòk m ta fè yon leve la pou m ta wè sa m ap fè wi. M al dèyè yon bagay la m jwenn pou m degaje m. Apre sa, menm ke m ap panse avèk zanmi an, se vre men m oblije m reziye mwen. Lè mesye a gentan nou va ale. Fon leve chèche yon bagay la pou m fè m manje avan m pati. Bagay sa domine m twòp. Malgre sa Blade di m. Men, franchman, istwa sa twòp pou mwen. Bèlou, Bèlou, Bèlou. M oblije rete. Oh, sa e pa manman m?